Hello? Allô, bonsoir. C'est qui, s'il vous plaît? Qu'est-ce? Oh, dakò, dakò, dakò. Kijan w ye la menm? Vin lakay mwen? Vin lakay la la, wi. Enben dakò, mwen tann. M ap voye adrès la ba ou, dakò? Enben ok. E m ap voye l ba ou kounye a. Enben dakò chouchou, ok. Ok cheri. E pandan ke m ap vin la, m jis te anvi fè w yon sipriz. E m pa konnen si ke w ap fè m wont. Oh non, m p ap fè w wont, kontrè se yon sipriz li ye. Oh, mèsi. Waw, li byen bèl. Apre sa menm, di m non, kòman w ye menm? Ou konnen nou byen ak Bondye. E pa depi lè m te wè w pa janm. Ah, mwen la, mwen la, m eseye rele w, m pa ka jwenn ou. Se pandan ke m vle vin lakay ou jodi a, m rele w, epi m wè apèl la pase. Genyen Bondye ka fè travay li paske m te anvi vin lakay ou jodi a, sa fè ke m di ban m rele w, epi mwen apèl la pase. Oh. Si w wè apèl la pa pase, ka jis ou konnen m ap travay anpil, m pa gen tan. Ah, ok, ok, ok. Jiska sa nan menm apre sa nan menm. Kijan sa ye pou mwen? Ah, mwen anfòm wi. Epi tou, jodi a la ke m vini la, se pou yon pakèt bagay ke m vle. Oh, bon, m retire linèt mwen m gade. Ou vrèman joli anpil. Oh, mèsi. Ya. E depi lè ke m fin rankontre w la, m vrèman pa ka dòmi. A chak fwa ke lè m pral dòmi, se avè w m panse. Oh, tout sa ladan tou cheri. Wi. Oh. E mwen menm, m ap di w m kisa ke ou pral fè pou mwen. Ki jan de aksyon w pral fè pou mwen paske m vrèman enterese w anpil. Sa w vle di m la, w vle di m jodi a ou pa prale san m pa konn? Yes. Kèt. Ooh. Paske m ap gade w, ou vrèman fre anpil, bèl ti cheve. Oh, mèsi. Waw, bèl bagay. E m anvi genyen w. Ou anvi genyen m? Wi. Waw. Bay sa m ta fè la. Jis. M ap aksepte. Epi tou, pandan ke w ap aksepte a, m pa bezwen pè, m te gentan di w deja ke m pa gen mennaj, m pa gen. M pa bezwen fin di w, paske ou vrèman konprann sa ke m vle di w la. Anben dakò cheri. Sèlman, kòm ou di m ou pa gen mennaj, jis m aksepte poutèt m pa vle bri e m pa vle kont tou. Anben dakò mon amour. Se vre. Mwen konn pandan w fè sa fanmi p ap bay pwoblèm. Non cheri, m pa gen pou m di w sa deja. Anben dakò cheri. Dakò. M byen kontan sa. Mwen menm tou. Ou byen bèl. Oh, mèsi. Mwen menm tou. Anben dakò cheri. E apati de sa, m ta anvi fè w mete linèt la pou m ka wè w ankò. Ou ka wè mwen? Paske lè w mete linèt la, li vrèman bèl. Oh, mèsi. Kèt, waw! Sa ye, nou fon ti akolad. Oh, kouzin, Cheri. Pa twòp makiye, ou pral sòti? Oh, pitit, m gen yon envitasyon aprè midi a la cheri, m pral fè yon soti ak mennaj mwen la, bagay ou pa konnen ou pa ka ale. Koman sa fè kò bèl konsa? Ah, ou poko anyen la, ou poko anyen cheri. M pa ka ale sal pitit fò mennen pou ale paske mennaj mwen vin chache m talè la, li fè pou rive. Ou wè pa mennaj ou? Wi, e ou, w ap sòti jodi a? Ou konnen, m ap pran dezanbiyaj la epi m ap sòti. A kilè cheri? Kilè konsa m ap wè avè l? Epi poutan m pral sòti, m pa konn si ou ka tann mwen pou lè m vini pita paske m pral sòti m prese. Non pi cheri, m pa gen tan, m ap tann ou vini. Ou gentan fin abiye, ou gentan fin prepare anvan mwen. Kò w la gentan prèt, mwen poko vini non. E vrèman li prèt rele m, li di m li nan wout la la, antouka prese m ap prese cheri paske ou konnen lè w gen ti randevou sa. Woy! Se sa ki di m ke l kontan. bagay ankò. E sa fò mete w sou pik. Konsa li ye la. Mèsi cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Kite w fin makiye w pral sòti, mwen m deyò, ok? Enben m ap tann ou wi cheri, m ap tann ou, m ap tann ou. Lè m vin talè n a pale cheri. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Byen enjoy w, fè pridan, ok? Ok cheri, m konn sa. Site non m kouzin. Yeah, m konnen. Ou pa wè non? Gade m byen non. Wouch kouzin, papa! Wouch kouzin Jojo pap vini non, y ap touye m. Pa pale fò, pa pale fò, konnen koze mwen avè w, pa pale fò. Ou konn kote m te di w la ye a? Ala mennen cheri. Oh, bèl gwo kote kouzin. Ok cheri. Kisa ti cheri ap pase w? Sa w gen la? M pa t di w zanmi m p ap vin nan. Men se sa pa vin bay sa men oh kòman sa e sa zanmi w lan? Oh sa l ye pa zanmi m? Talè kisa Ou pa frekante nenpòt moun? Poko poko kisa poko. Si w vle m byen avè w esplike m de moun. Non lè w kòmanse egzajere epi ou kite kay mwen. Chita, m ap pale avè w. M pa pi gran pase w. Non sista, m konnen m pi gran pase w. Men sista, e pa konsa. Kòman yon moun fè w vin avèk de moun la, kòman l ap vin konsa? Fanm li ye? Chita cheri, chita, chita. Ban m di w. Ou konnen jan de bagay sa yo, m pa alèz avè yo. Ok cheri, m ka konprann. Ou wè lè w pa renmen jan de bagay sa yo, m chache kay ou. Lisiyay pòpè, ou mennen moun vre. Bon, sa k pase la Jezi? Non sista, ou konnen, si w konnen moun yo t ap vin la, se pou te di m soti oubyen pa kay zanmi m yo. Men e pa konsa pou ta fè bagay. Ou konnen m pa demere avè bagay sa yo. Ou vle m mete w deyò isi? Ey, an m di w sista, lè l ap pale sista, ou mèt wè l nève, ti bouch li dou wi. Wè. Li gen menaj wi. E mwen menm ki wè sa m pa di. Sista, m ap pran swen l. M ap pran swen l. Sista, m pa renmen, m pa renmen sa w fè a. M pa renmen. Fanmi an Kisa w fè cheri? Moun yo vin lakay mwen. Wè. Ou konnen w pi gran ke mwen men lè w fè jan de bagay sa yo, di m sa mete m okouran mwen menm si m konnen misye ap vin la, epi mwen m ale. Ou konnen m pa demere avè bagay sa yo. Ou konnen Cheri m konprann ou, e pa frè m ou ye, e pa ti frè m pa renmen w anpil. M konnen. Ok moun nan ka vin la li salye w, sa se ou menm ki pou Epi antoulèka menm si m chita twòp non paske mwen m konnen m pa demere avè bagay sa yo. Avanse ban mwen, m ap konn si m pa pi gran pase w. Sista, kòman? Chita la! Poko, poko, ban m di w bagay. Se ou fè misye vin la jis pou ka kare ansanm avè m. Ou konnen ke deja m gen mennaj. Mwen konnen w gen mennaj. Èske m vin fè l vin pou m kare w avè w? Non. Pou jan w ap pale a lè kòmsi w vle derespekte m, pa vre? Sista, m pa renmen jan de bagay. E pa derespekte m derespekte w, men ou konnen m pa renmen bagay sa yo. Ou konnen m pa renmen. Anben cheri, avanse la, chita la. Non, kote m ye a, m poko deplase. Enben ok. Mwen menm bezwen pou nou pale paske ou poko banm esplikasyon de mennaj m tande w genyen an, mwen menm m pa konnen m ko lage w nan mennaj. Epi tou, si w bezwen m pale ansanm avè w, lè jeranm nan ale epi m ap jis pale ansanm avè w. Paske kote chita la m p ap deplase. Kiyès w rele jeranm nan? Sa e bon gason mwen sa ye la? Mwen la pwopòz masisi la. Bon gason m ye. Oh! Konsa w te maledve la? Non sista, m pa maledve. Se ou fè m sa. Sa w fè m nan l pa bon. Ann ale cheri bay vag wap konnen timoun e pa timoun. Epi li mèt ap meprize m renmen l. E sa m di la? Men mwen te di w sa, m te di w son moun li egzajere mwen m pa vle vin fè w wont la. L ap dous pitit, l ap dous, m ap pase men sou li l ap dous. E paske m respekte w la, wè sa, soti m t ap soti deyò a, paske m te chita la deja. Anben si w leve w soti deyò e kòmsi w pa respekte m. Anben e paske m respekte w la. Ok cheri vin chita pre m la. Vin chita cheri. Vin chita pre m. Tout mache fè m byen. Avanse la cheri. Non, se sa pou mwen. Di m non, ou manje? M te fè sa deja. M ta pral fè yon ti manje pou ou. M ta pral achte manje. Pou ki moun ou t ap fè manje a? Pou ou cheri. Si w konn wout pito pran wout la w ale la. Mezanmi m bouke tande kòl anpil. Mezanmi nou fè tèt mwen fè mal. Ann ale pitit. Ban m dous pitit. Ban m dous non. Epi tou, sista, m pa ka tande konvèzasyon ou menm avè mesye a, m ap deplase m pral deyò. Kès ki mesye a? M pa di w maledve twòp? Okipe l pitit, m ap pran l. Kote w pral la? M pral deyò, sista, m pral deyò. An fwa byen byen. Pa lwen non. Non, pa lwen. Dakò. Wè, li pran ti machin. Ou fre wi. Ou wè sa w fè? Piti, piti. Talè m byen twòp a frè m nan, m gade sa, pa vre? Bon, m damou ti nonm nan. M damou ti nonm. Ki jan w wè lè w gentan damou? Wè, ou gen ti diri sa w vonnen. Genlè isi a p ko vini nan rankontre nan lari wi. Pa di, di. Ban m di nou. Kisa k regle nou jis la? Se ou konnen, jan w wè a. Mezanmi. Bon nouvèl de nèg la. Sista fè m yon bagay m pa renmen. Li konnen m pa jan de bagay sa yo, m pa vle wè yo, li pran masisi li mennen nan kay la paske li menm ki pi gran pase m nan sa fè l fè l. Apre sa, m pa jan de bagay sa yo m pa renmen. M pral antre anndan an la, m pral pale ansanm avè l. M pral pale ansanm avè l. Sa l fè a m pa renmen l, m pa renmen l. Li konnen m pa renmen bagay sa yo epi masisi a menm vin la l ap di m oo li renmen m, li renmen m e tandiske m gen mennaj deja. Bagay sa m pa renmen l paske e li menm ki pi gran pase m. M ap pran gou. W ap pran gou? Ou pa ba l gou tou pitit? Non monchè. E ou ki rive la monchè, ou konnen w ap pran gou. M pa kache tou pitit. Ay pran swa pouse moun met moun. Pouse, pouse w ap pouse pitit. M pa kache tou pitit. Oh. Ou konn m sonje m te pale w de ti bway la m te montre a. Wi pitit. Kisa l ap di? L ap byen pase. Pitit. Nou antann nou, pa vre? Nou antann wi, se vre. Zanmi, ti nèg, ti bagay sa gen yon bagay. Li mete, li mete si sou mwen menm ti. A Bondye, e ou renmen bagay. Kounya la, non, lè w ap soti kounya w va soti avè l. Ah, sista. Sa vle di m twò lèd pou mache avè l. Non, sista. Yon fanm ap mache ak Kensley. Ou pa ka lèd pitit. Ah, e sa m konnen. E sa m konnen. Antouka, m ap envite w lakay mwen pou n al enjoy nou. Non, ou konnen mwen menm m pa bwè kafe a. Donk mwen m konnen ou menm e limenna w ye, lakay ou chaje kleren, mwen m bay sa w pa pou mwen menm. E lè misye vini? Ou sou wè sa, e mwen prale wi, ti frè m pa prale non. Ale. Ti frè m pa prale. Non. Oh, ou wè sa m sot fè la? Kisa fè? N ap vin la, n ap bat de kòk pou nou bwè. N ap mete nan. Sou touye. N ap al avè l. Li pa. E sa l vin gen isi a la wi? Ah, sista. E kòm n ap yon ti nèg la, si w prale, w ap pati, m ap vin lakay la ankò. Non, pa bezwen pè. M ap ba l pawòl nou prale. Nou prale paske se e sèl li m gen la, menm sèl bagay. Atansyon sèlman, atansyon sèlman, m pral nan fèt lakay ou epi pou w pa kraze bagay la. Pou l fè l pa kraze bagay la. Ok ou menm konnen lakay ou la tout nonm ou yo ap la pa vre? Non banm diw map resevwa etranje ti pase Wap voye yo lòt bò. Map voye yo lòt bò pou misye pa Anben pitit m pa twò rete non. Ebyen m kontan wè w Konsa wè jodi a si w pat vin lakay mwen depi lè m ba w nimewo a ou pa janm rele m. Banm diw pitit Wè nimewo sa pitit. Kèt mesye banm rele Evens. Fò m di Evens rele misye la rive kote. Evens, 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 Evens. Kot misye ye li pa vle pran telefòn sa toujou? Yey! Ah monchè menn ou blom menn epi ou pa vle pran telefòn nan menn bon wè apèl mwen menn Yeah apa m bezwen nan baz wi menn Yeah m bezwen nan baz wi Vin non Anben fè rapid m pral sòti aprè 2 minit ou tande Aprè 2 minit m pral sòti Ok m ap tann ou. Nan fouye, nan fouye, ou konnen gen tout konsa. Wi, ou bloke m. Non pitit, m pa ka bloke w. Ou gen ti pase 100 lakay ou. Antouka pitit, m pa rete non. Ou konnen mesye a fò m al fè ti manje pou mesye a. Men cheri, fò m mete w deyò wi. Kilè n ap pran kò? M ap wè pitit. M kontan wè w wi. Antouka. M kontan wè w. Men mwen tou sista. Ou prale? M prale sista. M pa byen mete w deyò ou kontan? Oh, fò m mete m deyò sista. Oh, bon bagay. Atis pam nan. Sèl li ye wi frè. Nèg mafya a. E pa mafya monchè. E tan wi papa. Bon, ou rele m vre men baz, men nan pozisyon m te a m pa t ka pran apèl la non baz, men se pa t ou menm m pa t ap pran l menm non. Mwen wè sa m wè w pa t ap pran apèl la. M pa ka ba w manti baz. Sa ki menm apa? Pa nan tè n ap gade n ap swiv men. Kòman bagay yo ye menm? Eke menn. Ou lage m. M pa lage w menm. Avanyè menm, pandan m kanpe la nan baz la, epi Sandra mande m nimewo a menm. Sandra mande m nimewo kiyès? Nimewo ba w. Li di m non, monchè, paske m konnen Nadia se yon trayizan li ye. M pa t ap bay li nimewo a. Men annapre, m di l konsa, gen de bagay si l fè yo, e sou fyèl mwen l ap pase. M p ap ba w manti. Paske m konnen, li konnen w renmen Nadia. Ok, e pa ou renmen Nadia. M ka di Nadia e madanm ou, e pa vre? Ok. Li konnen ou avè Nadia, li se moun ki ka se yon trayizan li ye, li ka vin chache yon bagay. Annapre, li pale ansanm avè m, li di non, se pou yon travay, bagay sa yo, li pa nan travay. E poutèt, se poutèt sa li ka bay, li ka pale ansanm avè w. M di, wè, nan, ben ok, pa gen pwoblèm. Men m kontwole, di m ta pral bay yon fo nimewo. Annapre, m di non. M di m p ap fè l sa. M bay nimewo a nòmal. E kounye a la, m gentan avèti w depi avan. Èke ou konnen koz yo konn ou tou ap travay bò kote, m pa konn. Medam yo se yon pyèj yo ye deyò apa. Afè bagay ki vini sa kounye a kwense moun, mete moun sa apa. Yon bagay ki pa, bagay la pa fasil deyò. Pandansetan w ap di sa, m gen yon nimewo m wè k ap plede rele m, rele m pa janm pran l. Paske m gentan konn nimewo mennaj mwen an, m pa janm pran l men m pa konn poukisa. Kòm si l di se pou yon travay, m pa gen pwoblèm, m ap mete l nan travay la. Men se pou lòt objektif li deja fè echwe sou wout la. Wè. M pa, ou pa bezwen fatige w, m pa pral fè okenn kèk rèd avè l, ni joure l, ni anvan ke w te ba l nimewo a tou, gen yon bagay ou te dwe fè, ou te dwe rele m avan. Paske w konnen m pa bay kenpòt moun nimewo telefòn mwen. Fò ke w gen lari a. Non, m pa wè sa, m pa pran l pou anyen tou, non. E plis pou sa w te bezwen m nan? Wi, pou sa dirèkteman. Ben non, pa gen pwoblèm. M ap tann apèl li, epi m tande sa l ap di m. Ebyen. Epi patnè, m konnen nan travay la m te ye, fò m tounen ale la rapid la menm, paske. Pa gen cho non. Mezanmi, m kontan wè w, m pa pot anyen pou ou non, papa. Lòt semèn m ap ba w al gwa, papa. Ey, ey, 14 fevriye a fò al fete a fanm nan, papa. Sa k gen la? Sa w ap fè la? Gad yon nèg. Dat m pa wè w menn. Gade misye. E pa tou dènye men la, mwen ou di dat m pa wè w la. Men ou depi dat ou di m konsa ke n ap rankontre pou n pale de yon seri de bagay. Se pa fòt mwen ou konnen m pa gen tan. Yo. E pa depi nèg gen fanm moun pa wè moun ankò. Monchè, mwen pa pran tèt mwen vre men ou konnen menn. Ann koze. Ah, sa ki te di sa? E sa m pa renmen avè w la? Depi nèg gen fanm nèg bliye tout patnè. Ah monchè. W ap toujou pi pre jiska lamò. Yo, ou sonje m te di w konsa ke fanm sa a menn, se yon fanm fòk ou teste l avan. Bon e pou sa k fè m vin kote w la jodi a la? Lè m pase m wè w la pa m sezi. Ton gen pawòl. Kounye a ou gentan damou la epi kounye a w vin banm pawòl. Baz, koute m non baz. Sa k pase? Men sa k fè m vin la baz. Pase ou konnen plan n te pale de lè n te jwenn nan. M te di w ke n ap fè yon mwayen posiblite pou m teste manzè pou m wè si se yon bon fanm. Si se yon fanm de kalite, paske menm te dwe kalite m ap chèche. Mwen m te di w sa deja, men m pa janm wè w. Non monchè, non monchè, tan m pa genyen, m ap travay baz. Men w konnen jou pou w jwenn mwen an, m ap fè tout sakrifis pou m jwenn baz. Tonnè boule m panse w pran nan lougawou. Non m pa pran nan anyen baz. Paske jan m pa wè w la, fanm kounye a yo vole yo vole a gason m panse yo pran kou. Non, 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 w pa pran enpè. Bon, ou konnen anyen pa ka rive sou mwen monchè. Ou konnen nou te fèt tou fèt. Ann serye menn. M ap esplike w baz. Monchè. Manzè pa rekonèt ou baz. Non, manzè pa rekonèt mwen, bon kote m konn ak. M pral voye w sou do pye manzè baz. M pa konn kijan m pral fè, m pral fè yon reyaksyon pou m ka fè w dekouvri kiyès ki manzè. Ou wè sans m di w lan? Sa vle di m ap fè yon aksyon, men depi m fè aksyon w ap gentan wè kiyès moun moun nan ye, w ap lokalize moun nan byen, w ap wè kiyès li ye, e men li menm k ap mennaj mwen an. Epi lè sa ou menm m ap ba w okazyon pou w rive sou li. Sa w panse menm? Yo, m gon ide. Sa w panse si w bay manzè yon randevou? Epi, pandan w ba l randevou a, epi mwen m ap nan lè l la. Ou va fè yon fason la, epi nou kreye yon aksyon, nou vòlè yon bagay nan men l, epi al pran bagay la pou li jis m ka rive sou li, sa w panse? Bèl ide wi. Wè sa fè m pa ka pa rele w vre. Nou pa ka pa pale vre baz. Yo, fò n Gade bèl ide. Fò n jere may nou papa. N ap rive sou manzè konsa baz. Yo, pase medam yo pyeje baz. Sejousi, fanm yo pi vòlè pase nou. Oh! Si w pa met grenn nan mouda w, ou ka wè l. Men, men, ou konnen menm m ap travay, m ap fè kòb. E m pa pral kite fanm vin egare m, men m nan fè kaka. Men m ap teste w, depi m teste w m jwenn ou kaka. Mikrayèn nan te twòp pase m non, paske jan m ap gade w lòlò, w gentan damou wi. Menm lè m damou monchè fò m fè tèks sa, ou konnen menm avè w nou pa gen pwoblèm. Depi premye fwa w te pale m nan, m te gentan damou. Monchè si m di w m pa t damou m peche. M te damou. Non, si w pa t damou, ou toujou damou monchè. Ou toujou damou. Men yo. Fanm nan fre tou. Si w pa jene l pa bon non papa. Yo, e jan m di w la menn, n ap degaje n, n ap kreye plan epi. Kilè Ann fè plan sa nan semèn nan non menn. Semèn nan, semèn nan. Bon mwen. Cool show quick menn. Lendi, m gon krèy. Fò m al nan krèy la, m pa ka rate krèy sa vre non baz. Kaka. Bon mwen. Jedi, jedi si Dye ve, m ap resi pase wè granmoun nan paske m pa t janm wè l. Kote m pran la? Sa w panse, sa w panse pou dimanch? Dimanch men. Dimanch twò lwen monchè. Non, dimanch m gon ti bouzen k ap vin kote m tou baz. M pa vle rate l, fò w vin bonè. Ou konnen tout bagay mwen m fè l sou lè. Sa w konsa vin? Ay tout lè m ta pwopoze w gentan okipe nan tout men. Ki bagay sa w ban m kenbe la papa? M pa janm wè w menn. Ou konn se menn mwen konn pase atè? Bon dayè tou ou pa ka kite baz ou atè. Depi baz ou fin di yon bagay, depi gen algo tonbe m konnen ou pa ka pa ale. Non men se M konnen ou renmen lajan. Depi m pase ti ze a bon bouch ou, ou pa ka pa ale. Achte w ap achte? Non monchè ki achte sa? Ou konnen m avè w sèvis non pa pou lajan pase. Sa. Antouka, jan w wè m di la, dimanch, jan w di la, dimanch bonè bonè. Nou gen anpil ti bagay nan men. N a kite ti sa pase. Yes. Ok men nou fin pale. Yes baz, m pa rete non baz. Ou konnen nèg yo ap tann mwen nan baz la fò m ale. On nèg m ap tann la. Tèt chaje. Nou pral nan bouzen pi rèd. Mete pi. Eben. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w vle m vle. Sèl bagay m ap di w, m pa ta renmen pou fè dwèt nan je sou mwen. Non, relax cheri. Pa gen bagay sa. Mwen tou m pap kite dwèt nan je sou mwen. Pa gen bagay sa cheri. N ap fè yon relasyon senserite. Ok, sa fè m plezi. Pandan se tan m ap di sa cheri. Se pa telefòn nan ap sonnen nèg la pa konprann nan. Sa vye fanm lèd li a li ye la menm. Kounye an. Li konn sa afè la li gen nan menl la. E lòt semèn m panse soti avèw. Wi cheri, men cheri telefòn ap sone, pa gen pwoblèm, ou konnen tout lè w vle n ap soti. Telefòn sa. Cheri pran apèl la, se yon moun ap rele w, pran apèl la, ou pa gen pwoblèm. Cheri sa ki enpòtan pou mwen se ou menm, ok? Apèl la pa enpòtan pou mwen. Yes. Men kanmenm ou te ka pran apèl la. E ou k love la, se pa te. Sa pa love mwen cheri, se ou k love. Cheri sa fè dezyèm fwa pranl. Ay Nè boulem map pran nèg sa. Men li pa pran apèl la ou wè. Li mèt pozel. M bal 2 mouton 2 fwa 2 konbel fè cheri. Nèg sa nèg pam pou li ye. Mwen menm nèg pam pou li ye mwen menm.